Hello, hello, zanmi m yo, kòman nou ye? Se Cassandra ankò k rantre nan kay la avèk yon lòt videyo. Avan ke m antre nan videyo a, m ap tou pwofite salye tout zanmi m yo, tout abòne m, tout nouvo abòne m yo. Kòman nou ye? Èske nou anfòm? M ap di nou yon gwo mèsi avèk ou menm ki deja nan fanmi Cassandra P. Michel la. E ou menm ki ap gade videyo sa, kisa w ap tann ki fè w poko rantre nan fanmi sa? Ou p ap regrèt. Ok? Pou nou antre nan videyo sa, se avèk anpil tristès, guys, m ap pale sou relasyon Widy and Katy. Kote ke m wè yo poste yon videyo de separasyon yo, sa fè kèk tan ke Widy pa te janm parèt nan videyo Katy ak Widy. So, jodi a, finalman, yo deside poste yon videyo kote yo chita, y ap esplike ke yo separe. Mwen, bagay sa, m pa ka kwè li. Anpil moun te renmen relasyon Katy ak Widy. Mwen, m pa konnen si se sanblan ke yo t ap fè dèyè kamera, kote ke Katy konn ap di, anpil moun ta renmen ke genyen relasyon avèk Widy. Anpil moun apresye relasyon yo an, guys. M p ap kache di nou. Men, se ke genlè te gen anpil ups and down dèyè kamera. Men sa pa vle di pou moun yo te kite. Genlè gen yon bagay serye ki pase. Epi, swa Katy pa ka pran l ankò, oubyen Widy pa ka pran l ankò, m pa konnen. Men m p ap jije moun yo, paske mwen, m te vrèman renmen relasyon yo, m te vrèman renmen koup sa. Koup sa motive anpil sou YouTube lan, jan yo te konn fè li. Ok, men sa m ap di yo, pa bay dyab la legen sa, paske dyab la pa vle wè moun gen relasyon, dyab la pa renmen maryaj. Chak moun ki gen pwoblèm nan relasyon nou, se pou nou mete jenou nou atè pou nou priye Bondye pou pwoblèm nan rezoud. E pa kouri al di n ap kite, n ap kite. Espesyalman nou gen yon timoun ansanm. So, timoun sa, leve san manman l ak papa l, se yon gwo pwoblèm. Paske, mwen gen pitit, lè w wè pitit sa wè papa li, li kontan, li vrèman kontan. So, sa fè anpil efè ak timoun yo grandi san papa yo, oubyen san manman yo bò kote yo. So, se pou nou menm ki marye fè anpil efò pou nou pa bay dyab la legen sa, ok? Alia fè espre l ap plede touse nan bagay la. So guys, se sa ke mwen t ap di, mwen pa kwè ke relasyon sa kraze. E si se vre, fò yo ta kapab mete tèt yo ansanm pou yo ranje koze sa. Ok guys, kontinye abòne ak chanèl la, se te Cassandra Pierre Michel. Mèsi e m renmen nou anpil. Bye bye.